Salut tout moun, byenvni nan fanmi an. Jodi a m vin avèk yon bèl ti videyo pou nou, men byen avan m di mèsi avèk tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, mèsi enfiniman, sa fè m plezi. E ou menm k ap gade ti videyo sa ki poko abòne, m ap mande w silvouplè abòne, like, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse pou fè pati de Loreus Family. M oblije ap fè videyo avèk Kalensky la paske m pa gen le chwa mezanmi. Kòm jodi a se fèt dè mè. Wi. Kòm jodi a se fèt dè mè, n ap oblije pran jan nou wè l la. Sa se kado yo te ban mwen, mesye m yo te ban mwen. Kali pote kado pou mwen. M ap mete yon ti videyo pou nou ka wè ki jan l te pote kado a pou mwen. Maten an, lè y ap fè m sipriz la, m te gentan sispèk paske Kalinsky te di m yè swa lè m antre a, l ap chèche paske m te pase chèche l nan travay la. Nan travay Kadel la, m pase chèche l. Pandan m sot nan travay, m pase chèche l. Kounye a, lè l rive la, l ap pede chèche, li te di m li gon flè espesyal pou mwen. L ap chèche flè, l ap chache flè, l pa ka jwenn flè. Epi e maten an, Kadel menm te sere l devan an. Men mwen menm m t ap chèche l tou paske yo pa t di m anyen. Sa se mi regalo. Apre sa, m gen sa ki gen yon ti... Te m bay li pou nou ka wè byen. M gen sa avèk sa. Sa menm nan limen tou, m pa wè ki bò l limen. M wè l make on off. M ap gade pou m wè kote l limen, m pa ka jwenn kote l limen. Ya. Sa e kado yo te ban mwen yo. Kote avèk globo a. Gade men gade si gentan voye lòt bò. Oh Jezi! Lò manman se pa yon bagay ki fasil non. Manman se pa yon bagay ki fasil. Pafwa w rete, ou santi se. Wè, wè. L ap jwe atè a la, telefòn nan pa ka ret kanpe. Gen de lè w rete e ou santi ou anvi rele anmwe, ou santi tèt ou fè w mal, tèlman timoun nan fè w pale, timoun nan ap plede, li pa vle tande. Gen de lè w rete, oh my God, lavi manman se pa yon lavi ki fasil, lavi manman vrèman difisil. Se sa k fè yon moun ou wè ki manman ki rete avèk tèt ou la epi k ap fè tout travay ou, ki kontinye nan tout travay ou, nan tout aktivite w nòmalman, se yon bagay a felisite. Yon manman ki nan kay la avèk timoun yo ap pran chòk, ap pran strès, ap pran presyon. Ya mes amours, jan nou ka wè a la, nou ka konstate. An rezime, sa se lavi yon manman. Nou wè, pandan m ap fè videyo a la, m koupe l plizyè fwa. Sa vle di, anpil fwa lè nou wè m ap fè videyo, Kalensky gen dwa pa la oubyen si m ba l yon telefòn, m kite l nan chanm pou m fèmen l nan chanm, men depi l la ansanm avè m, l ap brase bil mwen. L ap fè m konsa. Gen de lè, lè w wè timoun nan ajite, gen de lè timoun nan rete l ajite, timoun nan rete li konsa, l ap plede kriye san anyen, ou pa konn ki sa l genyen, tout sa w mande l, e pa sa l bezwen, tout sa w di l, e pa sa l vle. Lè konsa ou menm ou santi w ta fè move san, ou santi tèt ou anvi eklate. Men kounye a la m aprann, paske m kòmanse yon manman ansyen la. M pral gen 4 an de manman la. M kòmanse konprann kèk bagay, lè nou wè timoun nan ajite, timoun nan moute, timoun nan anvi eksploze, nou menm fon ti kalme nou, fon ti bay nou. Pa rele nan tèt li, pa ajite menm jan avè l. Lè sa a, ou menm ou ka fè sik, ou ka fè tansyon, e sa fè anpil moun ap malad, ou pa konn kisa yo genyen. Lè nou gen timoun yo, estoy hablando con la gente. Lè nou gen timoun yo, nou bezwen aprann konnen timoun yo. Paske pafwa, m pa konnen, e konsa yo fèt, timoun nan pa fèt menm jan avèk granmoun nan. Lè w granmoun, ou reflechi, ou rezone, ou konprann anpil bagay, men lè timoun nan ap grandi, l ap aprann konnen lavi a, l ap aprann konnen mond lan ke li apèn ateri ladan nan. Sa mande nou menm manman yo pou nou akonpanye timoun yo, pou nou pa rele nan tèt yo, pou nou pa plede bat yo, pou nou pa plede di yo move mo, sa ap aji sou yo. Nou menm, pou sa pa aji sou nou tou, kòm nou menm nou gen plis lespri, se adilt nou ye, nou bezwen kalme nou, nou kalme nou, nou respire pwofondeman pou nou kapab deal avèk timoun yo. Men apre sa, anpil lanmou, anpil afeksyon lè nou gen timoun yo, waw! Pafwa ou gen dwa gen anpil pwoblèm k ap ravaje w, ou pa ta vle ri, ou pa ta vle pale ansanm avèk moun, men depi w gen timoun nan, l ap fè kè w kontan, w ap santi ou plizoumwen li p ap menm jan lè w gen timoun nan. Se sa k fè e. ¿Qué pasó? Ok, ok. Se sa k fè nan lavi sa, yon moun ou vle gen timoun, ou ka gen timoun. Men gen moun ki pa vle, ki pa ta renmen pou yo gen timoun. Se yon bagay ki nòmal. Anpil nan nou ka renmen timoun, nou vle gen timoun, nou ka gen timoun, nou gen timoun. Men gen moun tou ki gen dwa poko ka gen timoun oubyen ki pa vle gen timoun ditou, se yon bagay ki nòmal. Ok? M ap di tout manman yo bòn fèt, m ap di nou kouraj, m ap mande nou pou nou toujou mete fòs nan feblès nou devan tout difikilte yo. Nou konnen gen yon moun ki sou kont nou, gen yon timoun, se pa yon bagay ki fasil. Men, n ap priye pou timoun yo, pou yo toujou grandi e selon volonte Bondye. Pou yo grandi e kòm sitwayen e sitwayèn onèt nan sosyete a. Paske nou konnen, si nou gen yon timoun k ap fè move bagay, k ap fè sa k pa sa nan sosyete a, se chay la se sou do nou l ap ye, n ap santi nou wont, n ap santi nou pa alèz, sa ap fè nou mal. Men depi nou gen yon timoun k ap fè bon bagay, ki grandi nan lanmou, nan sajès, ebyen timoun sa a, l ap fè kè nou kontan pou jiska lenfini, jiskaske nou pa ta sou tè a ankò. Ya mes amours, se sa. Nou pral fè yon ti videyo TikTok la kounye a. M pral fè yon ti sòti deyò a. E m gen machandiz pou m te pase bay paske moun nan poko konfime m ki fè m pa vle deplase. M pa vle pou m sòti pou granmèsi pou m pa jwenn li. E m ap tann li konfime m, mwen pral pote machandiz ale. De bonè m pral pote ale. Apre sa, gon lòt moun ki te mande m, li poko di m anyen. Epi apre sa, TikTok la, kisa ankò? Oh, m pral ba Kalinski manje tou. Ya, mes amours. N ap wè talè. Yo sé, lo que estoy diciendo, eso sí yo sé. Pero ¿quién le invitó a la conversación a la otra? Dígame usted. Con la que más peleo me dio regalo. Vivi, todavía no te cambias de ropa, dijo la jefa. Bueno. Ya mes amours, kounya fèt fini, m pran lari a la paske Kalèd te gen yon randevou, yon randevou ki te vrèman enpòtan men yon randevou pèsonèl, m te al fè kèk ti preparasyon pou li. Sa fè m te bezwen yon pantalon pou li avèk sentiwon, m t ap chèche pou m wè ki jan de abiman paske m te bezwen ba l yon bèl look, m t ap mache chèche pou m wè. Kisa m jwenn pou li. Nan premye tienda m te pase la se te tricot. E nan tricot m te achte sentiwon yo, m t ap gade sentiwon, e chemiz, pantalon, bagay sa yo paske e m pa t achte, m pa t achte chemiz paske l te tou gen chemiz lakay la men m t ap gade yo pou m wè èske m pa ta ka jwenn yon lòt opsyon ke opsyon ke m gentan gen nan tèt mwen an. Men nan tricot tèlman gen yon pakèt gwo pantalon, gwo nimewo, epi sa m te bezwen an tou se yon pantalon ki senp, yon pantalon nwa senp epi yon nwa ki pa blanch, ki yon ti jan fonse, se sa m te bezwen. M pa t ka jwenn li nan tricot, m te kite tricot, m te ale nan yon lòt tienda ki se te Ites. M pa t jwenn li nan ITES. Gen k ba pri wi men sa ke m bezwen egzakteman an m pa jwenn li. Men gen anpil tou ki ah yo chè. Paske nou konnen rad gason pi chè ke rad fi. Men kanmenm, m te, sa se nan ITES la m te ye la. Men kanmenm m te vin jwenn youn wi, men se te nan Patronato. Nan lòt tienda yo, m te vin jwenn yon pantalon sa m te bezwen egzakteman. Epi apre sa, m te vin al lakay, m te pase nan pak la pou m te kapab ale nan makèt la paske m te gen kèk ti bagay tou m te bezwen pou lakay la. M te pase achte yo mes amours. Rete swiv pou nou wè. M ka di nou mes amours sa fè nou wè m pat janm poste a se paske m te malad. M pat byen. Men pou le moman tout bagay retounen nan plas yo gras a Dye mwen pa pli mal. Nou pa pli mal paske nou tout te malad. Pou le moman nou pa pli mal. M ap pote videyo. Tout videyo m te genyen nan achiv mwen yo la m pral pote tout pou nou. Ok rete swiv pou nou wè. Tipo de pago. Use el PayPal para completar la transacción. Ok mes amours kounya m lakay men sa m achte yo. Kèk ti grenn bagay m achte tou piti. Dayè m pat soti pou m te achte pil bagay tou. Sa se bagay m achte pou m ka fè gato. Sa se bagay m achte pou m ka fè gato. 2 mòl 2 ki tou piti m ka fè yon ti gato pou Kadi. Sa son ti farin, lèt, m achte poud, sa son ti chemiz. Apre sa m jwenn miskad. Sa fè lontan m te bezwen miskad m pat ka jwenn. M jwenn miskad an poud. Miskad oubyen miskad? Miskad m toujou tande. M achte miskad la pou m ka fè resèt. Apre sa m achte bitabonat pou m mete pwa bouyi. Pwa, kijan pwa sa rele ankò? Pwa kongo. Apre sa, m gen jenjanm an poud. M genyen curcuma. Ya sa se bagay m achte pou Kadèl yo. M achte 2 sentiwon pou si sa. Koulè sa pa ale, l a pran koulè sa. Apre sa, yon pantalon nwa. Ya mes amours, se tout sa. Rete branche, n ap wè talè. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payment. Sorpresa para ti, baby. ¿Qué? Una sorpresa. A ver. ¿Qué es eso? Gracias, una pistola de agua. Sí. Tiene una botella. Ajá. Oh, sí, gracias. De nada, papi. Ve. ¿Qué? Echando agua. Ajá. Mira. Cuidado. Aquí. Woy, kot kafe la, Kadèl? Kafe. Ou pa wè? Se ti mwen avè. Lè m fin manje. Te kwè ou pa ka rive avan lè. Ou pa met pafen an? Soy Superman. ¿Dónde está la cabeza? W ap mouye. An, ou pot twal pou siye pye w? I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.